Li klè ke sistèm nan la pran plas li. Se menm gwoup moun yo, jan w sot ap dekri l la. E gen moun ki t ap atann lekontrè. Men nou wè vizaj yo. Petèt Garry te gen yon volonte o kòmansman pou l te fè yon lòt bagay. Men lè n gade se menm moun yo ki anvayi l la. Donk nou pa ka espere gran choz. Se sou lin sa nou ye. Pa gen a sòti de la. Wi, men se lobjektif primòdyal, sove. Le blanc est venu au secours, li vin avèk menm yon ti nèg, vin renouvle sistèm nan, ok, vin rejenere sistèm nan, epi mete yon makiyaj, yon ti ale mye, epi puiske le pèp ayisyen n'est pas exigeant, li pa gen anbisyon grand, li pa vize lwen, depi l jwenn yon ti diri, yon ti pwa, yon ti may moulen, ti pitit li ka lekòl, li pa bezwen gran, li pa panse avèk de gran pwojè, li pa panse avèk des trains, des routes, des ceci, des cela, li pa fè des exigences, men tou senpleman se ke yo just bezwen yon, te m eksplike, te m tèmine pou m di yon bagay, pou m fini. N ap tou fini, n ap tou fini. Nou pa gen de vizyonè non andedan peyi Dayiti. Èske nou janm wè de gran travo fèt andedan peyi a? Èske nou janm tande nèg yo ap panse de enfrastrikti an tèm de tren, an tèm de tren, an tèm de wout, an tèm de pon? Yo pa janm fè sa. Se yon karans an matyè de vizyon ke nou genyen. Nous avons des hommes, sistèm nan akouche des hommes ki ramoli o nivo de lespri. Nèg yo an kèlke sòt vin tounen des mollusques, des invertébrés. Yo enkapab pou yo vini avèk yon plan pou yo di blan an, voici ce qu'il en est aujourd'hui, men kote nou vle ale, si w ap kolabore, vin kolabore, si w pa kapab, n a prale san ou, men se sa nou vle, nou pran desten nou an men. Nou poko rive jwenn kalib sa a. Mentnan, okontrè, si nou genyen des hommes et des femmes ki vle enskri tèt yo nan pèspektiv sa a, nou kapab toujou kontinye fè l, men l mande yon espri de sakrifis. Ce que nou pa genyen aktyèlman la avèk des hommes et des femmes ki sou teren an. Se sa k fè ou wè jounen jodi an, y ap dekriye le discours révolutionnaire, paske yo twouve li enskri nan yon pèspektiv de radikalite ki twòp pou yo, paske an reyalite yo bliye si se cette radicalité qui nous a donné notre indépendance aujourd'hui ki fè n ap pale jounen jodi a sur la scène internationale. A chak fwa w twouve w nan yon sitiyasyon, lespri de modération ap pran le dessus, paske se li menm ke le système épouse pou l kapab ramoli lespri nou. Men an tèm de conviction, de certitude, de vision, de caractère, d'intégrité, de moralité, il nous faut des hommes qui veulent épouser l'esprit de 1804 dans une perspective de rupture, de radicalisation par rapport avec ce système pou nou akouche yon nouvo sistèm, yon nouvèl sosyete, kote ke jistis sosyal, tout moun ka manje, nou rekonstwi kesyon bidonvil yo, vini avèk de grands projets, des ponts, des infrastructures, avèk yon vizyon pou nou reprann plas nou au niveau de la scène internationale, jan nou abitye fè l depi premye syèk nou te pran endepandans nou an. Mèsi. Mèsi pwofesè Lavoisier.